Paske depi pou, paske sa k pase, djakout djakout avè w. Se pa kòmsi djakout vin djakout se lè ou vin parèt, se, non, djakout gon idantite. Se sa k fè Pouchon menm si l kanpe l p ap chante, l vle di sa l vle di a. E se pa anpil, se pa anpil chantè ki enpregne yon djaz nan nivo sa a, si n ka di l konsa. Sa vle di menm si l kanpe devan djaz la sèlman, gon jan l kanpe, depi l pa la yo di nou miss li. Donk sa vle di, ou kontribye nan idantite djaz. Tout nèg anndan djakout m panse, Roro tou jan l ap jwe batri a. Paske mwen m poko wè nèg ki pral ranplase Roro. Mama nan sans pa l, tout moun. Donk se ekip la ansanm ki bay sa djakout ye jodi a. Men, le tan ap pase, anpil eksperyans, anpil chanjman ap fèt. Èske jodi a avèk larive de Jean Yves, li pa ta panse, li pa ta mande pou ekip djakout la, kòm youn nan moun ki nan tèt pansant, abòde djakout mizikalman sou yon lòt ang, oubyen n ap toujou ale sou menm fòmil djakout la ke n ap eksplwate depi yon bon tan? Bon, fò m di w ke ou ka wè mizik sa a, li plis fèt, m ta di w nan stil Jean Yves ki fèk vini. E djakout, idantite l ap toujou ret idantite djakout, djakout. Sa vle di m p ap, malgre ke gen anpil lòt djaz ki pran stil nou an, menm lè yo pasterize l, men gen w ap tande, w ap wè djakout number one, men nou, m p ap kite l pou yo. Paske se idantite m li ye, m p ap kite l pou yo. W ap depi djakout frape beng, excuse moi, w ap wè djakout number one ki frape. So m p ap kite l pou pèsonn. So n ap rete avèk menm idantite nou an. W ap wè de lòt mizik ke nou pral sòti ki, w ap di, oh, sa e djakout wi. Malgre ou ka wè kòmsi li pa sonnen, m ta di w tipikman djakout, paske fò n mache avèk le tan tou. Ou konprann? So m panse ke Men sa m te di, idantite sa m te di, reyalite, djakout gentan gen bagay deja ki idantifye djakout. Yon ansyen fanatik, depi l vin nan bal djakout, l ap toujou gen La Familiale, l ap toujou gen mizik pou chante Amour éternel, entre autres. Men kounye a la, gon ekip de nouvo veni, de nouvo jèn n ap eseye akerir. M panse fò nou panse pou yo. Non, m konnen, men se sa n ap fè la. Se konpa n ap jwe. Sa vle di m pa pral kite konpa m al kole kò m nan bagay rabòday tou non, paske konpa m ap jwe. Konpa dirèk m ap jwe. W ap wè Nu Look ap jwe konpa. Sa vle di m pa pral kite l konpa a tou non, kòmsi pou m apwoche m de jèn nan, paske se edikasyon jèn yo ke nou pa fè tou. Paske menm lè tan ap chanje, men fò pou yo konnen konpa e konpa. Ou konprann? Konpa ret konpa. Se kilti nou. Konpa ret konpa. Gon mesaj ki lanse sa, sa k vle ranmase li. Alò, nou konnen anndan djakout, te gen anpil monte desann, gen kriz nou konnen anndan. Èske san menm ete de detay, ou menm ki se tèt, youn nan tèt pansan, yon moun ki nan bòd k ap panse, k ap pran desizyon, èske antre nou, dirijan djakout yo, pwopriyetè djakout yo, nou santi gon lòt filozofi, nou pare pou nou abòde avanti sa avèk nouvo chantè a sou yon lòt etadespri, menm nan fason nou jere yon ansanm de bagay? Èske nou pare pou sa? San menm di de detay. Bon, m pare wi la. M pa gen twòp bagay pou m reponn ou. So, e malerezman kòmsi non sèlman kowona pa ba nou chans, plis pwoblèm politik ann Ayiti pa ba nou chans, men m panse ke nou pare paske Jean Yves vini, n ap mete Jean Yves nan fòm Djakout Number One paske Djakout Number One se yon enstitisyon li ye. E misye ap mache nan fòm Djakout Number One. Se pa kòmsi m ta di w jan n te konn ap lèse ale. E pa gen bagay sa ankò nan Djakout Number One. Paske se yon enstitisyon li ye. Se sa m te vle pale. Se sa m te vle pale paske m te vle. M tou antre ladan l pou ou. Wi, wi, non, m te vle ou di moun yo ke nou menm dirijan Djakout, nou deside antre nou pou n abòde Djakout la yon lòt fason pou nou avanse. Donk, ou menm, si w ka pale de li, m konnen se yon nèg, si w pa t alèz pou te pale de li, ou pa t ap pale de li. N ap fè sa paske nou pran anpil frap. Se nan, m ta di w, tolere moun, kòmsi nou di, kòmsi nou p ap, moun nan fè yon bagay, apre sa nou pa swa pran de sanksyon kont pèsòn. So, se nan sa nou pran tout bagay, kòmsi se tèlman kòmsi nou menm nan Djakout Number One, nou renmen moun, nou renmen mizisyen nou, nou renmen kòmsi nou pran frap nan renmen moun. E di nou pa t vrèman ap jere kòmsi yon biznis, kòmsi ou fè yon bagay, ok, djòp pa w, bagay, nou pran sanksyon, ou konprann? So, mentnan m panse ke nan liy nou ye la kounye a, akoz de tout frap sa yo ke nou pran, e li p ap menm jan an. Sa se si. Antouka, mèsi Pouchon. E next, ou pa ka tann pou djaz la pou ou ka jwe? Anè moun yo? Bon, m panse ke w ap la Miami, m panse ke nou gen yon ti bagay ke an jiyè a la, n ap rekòmanse. Nou gen yon bagay West Palm Beach tou, wi. Yeah, Miami, n ap rekòmanse. E kòmansman jiyè a, je crois. Kòmansman jiyè a, w ap jwenn djaz ou, pa okipe w. E Li p ap ka vini, ou konnen? E djakout yo di w wi. Se djaz ki gen kredi tout kote nèt. Sa w di m la? Li di li kredib. Li di e pa djaz kòmsi k ap pran moun, fè moun pati, bagay konsa. Nenpòt kote li rive anbasad kòmsi se te pa moun vini. Ba w. Gon slogan ou te bay ankò, e kòman l rele ankò? Pra! Pra! Yo pral pran n tou wi. Alò, jan m te di, jan m te di l avan yè, Pouchon, misye se youn nan nèg ki gen plis slogan. E depi l di yon slogan, l mache. Èske w ka enimere? Gon nèg ki mande pou m poze w kesyon sa. Sa Baba Channel la vle di, frè? Bon, e m ap di w li, jan m wè moun yo mete l sou rezo sosyal yo, avan m kite mizik, m ap di w li. E fò moun yo konnen tou ke m pa ka di yon bagay pou m pa konn sa l sinifye. So, ça n'existe pas. Kòman avan w kite mizik la, Pouchon? Ou pa fè entèvyou souvan. M kwaze w la, monchè. A Baba Channel, sa sa vle di? Wi, wi. Gade, gade, wè, sa li sinifye dragon.